Mezanmi, depi maten mari m poko vini, m ap fè manje a kite boule la, bon m poko janm wè l, m pa konn sa k pase l nan lari a ki fè l poko rantre. M pa konn ki pwoblèm li genyen, mwen m poko janm wè l. M ta eseye rele l m konn kisa k pase, paske lè li te lè li te tan pou l te gentan vini, paske mwen l poko vini. M pa konn ki erè k pase. Nèg sa gen lontan m pa wè misye. Fò m al wè misye Ashley, le petit Ashley. A non solèy. Frè Jalè a klere vre. Kolangyèt! Gade m Jezi! M ap viv! Gade yon gwòg. E boule. Ay! Ashley, le petit Ashley. M pa wè nèg sa non. Jèt! Depi maten m la mesye m pa janm wè frè Chalè mesye. Depi m pa wè misye m pa santi m alèz non mesye. Misye se bon zanmi m wi mesye. Ok, m santi m won la, m santi m bèl. Chak jou tifi a rete la nan yon telefòn, nan yon telefòn, li pap fè travay epi mwen li kite m ap fè travay. E sa m ra tifi sa? Lèti! M pa gen anyen non kout. Non m pa gen anyen, pa anyen m genyen. Chak jou, chak jou rete nan yon telefòn, rete nan yon telefòn. Li pap fè anyen, e mwen ki pou fè tout bagay. M pral leve w wi, m pral leve w. Ti lèt m ap fini. M ap fini sèm la, mèsi. Enben ok sista. Mesye, nèg sa pa fouti pa son nèg. Bon, egzakteman, se Son Love. Sa k pase, Son Love? Oh, oh! Ki mirak ou poste w la pou kont ou, menn? Monchè, ou konnen, m se yon nèg m renmen, alò, kòm di w, pasyon m se li, se fè rechèch konsa. Donk, se sa k fè mwen chita la, epi m ap gade kèk bagay. Son Love, nou tèlman gen lontan n pa wè. Wi, sa fè lontan nou pa wè vre. E kòman fanmi an ye? Tout moun trè byen, wi, gras a Dye. Ok. Se vre, pandan m ap vin la, m wè moun nan chita nan do m, m di, kyèt! Jan m wè moun sa, l pa fouti pa Son Love. Kounye a m di, ah! Di m eseye rive pou m wè. Ok. Men apre sa, kijan w ap bouje ak lekòl la, Son Love? Yo, aprè bagay sa, se kilè fò m ta pran bagay, gen lontan m pa wè nou mesye, fò m ta pran bagay nan bagay sa mesye. Degaje w non frè. Sa bon zanmi? Sen Michel, Sen Michel. Sa li ta rale kleren, Pa regle anyen k serye. W ap wè si m p ap jou sou ou. Ou konprann sa m di w la? Wè frè, mwen bwè kleren lè pou m bwè l. Lè pou m bwè l, m bwè l frè. Men twòp ki sa? Ban m di w pawòl. Gon ti fanm ki vini avè mwen. Mwen se al lòt bò menn. E la rive lòt bò, m konnen rive lòt bò menn. De kiyès w ap pale a? Tande. Ok, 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 ok. Hey, yo, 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 ban m di w pawòl. Èske w ap di a zanmi? Se pa serye. Kounye a depi w pa dyaspora ou pa gen fanm kolòn. E sa l ye? E sa k ap fèt Charly nan moman kounya? Kòman sa esplike mesye? Avèk kòman si w pa gen fanm, ou pa, ou pa. Si w pa dyaspora, ou pa gen fanm, ou pa tande? Si w pa dyaspora, mwen olye m pa dyaspora, m pito viv. Bon, mesye. Ou konnen m konnen w konnen. Mesye, bon. Men ki kote, de ki kote menm ou vle pale menm? De ki kote? De ki kote? Se pa kote m pa pale non frè. Fò m dyaspora fè m di ou pa dyaspora, ou pa gen fanm. Paske gen kote m pa konnen, gen kote m pa konnen, de ki jan de kote w ap pale? Èske konnen? Non, mesye, ban m di nou, antann nou, mesye. Ou konn sa m ap di nou, mesye? Ban m di nou sa. Wè, jodi a, sa fè lontan nou pa reyini la. Ou konn sa m di nou, mesye? Sa fè lontan ke nou pa reyini la. E jodi a, mesye, m p ap ba n manti. Ou konn sa n pa fè la, n ap fè yon lòt bagay. Yon lòt bagay. Kote jodi a la, nou gen anpil bagay pou nou bwè. E n ap distrè nou. M ta swete nèg pa sou. M pa vle nèg vin sou isi a. Paske nou gen anpil koze pou nou. M pa sou, non. Ou pa sou? An verite, m pa sou. Ou sou, ou pa sou, zanmi? Wè, m pa sou. Kòb la bon, mesye. Si m te sou, ou t ap wè m pa t ap pran gout, wè. Ah, zanmi, chita. Atansyon, atansyon, mesye, atansyon. Ou sou, wi. An verite, m pa sou. Ou sou, wi. M pa sou, menn. Chita, zanmi. M ap bay misye kou, menn. Chérie! Mon amour! Kòman w pase jounen an, chérie? Byen, papi, e ou? Kòman tout bagay ye, bebe? Byen, gras a Dye. Apa se kounye a w fè manje a, chérie? Ya, chouchou, paske m t ap ret tann ou, m pa t ko wè w, mon amour. Sa k pase? Waw, chérie, ou konnen m pa byen, ou te manke m anpil, chérie. Menm nan travay la, m pa ka rete, tout tèt m ap boulvèse, chérie. Bebe, kote bebe? Bebe la wi, l ap jwe, bebe. Bebe! Tout bagay ap jwe, w ap gade jwèt? Chérie, ou te fè lèt bay bebe? Ya m fè sa wi papi. Chérie, ou manke m anpil nan travay la chérie, m pa ka rete paske m tèlman, ou konnen m renmen w anpil bebe. Men m renmen w osi tou papi, m konnen m renmen w wi. Chérie, ou konnen san ou, lavi m pa anyen bebe, paske ou konnen koz ou menm avèk bebe, se pou nou m ap travay chérie, fò fè manje a vit chérie, fè manje a vit paske m konnen ou poko manje chérie, ou te gentan pran ti bagay. Ya m fè sa deja wi. Chérie, ou fè lèt pou bebe? Ya bebe bwè lèt deja wi papi. Oh chérie, gade, m pa ka rete twòp paske Mesye yo, mesye yo deyò a, m gon bagay m pral di, m pral di mesye yo, donk, ou konnen, ou tèlman manke m anpil, m pa ka rete, se sa k fè m te antre la cheri. Men, m prale, m prale bebe, m ap tounen. E make sure ke manje a pare cheri, lè m vini pou m ka jwenn li, m konnen w se yon moun ki neglijan, pa vre? Ya, sa papi, men fò w pa rete anpil wi bebe. Cheri, m p ap ret anpil, m ap vini. Ok pa, je t'attends. Waw, cheri, m renmen madanm mwen anpil. Mwen osi papi. Ok, ok bebe. Bisou bebe. Mwa. Ok. Bebe, pa m ap rete non cheri, m ap kouche pi ba, m ap vini. Gade l nan telefòn li pèdi tèt li. M ap vini cheri. Ok mon amour, à plus tard. Dakò bebe. Ok bebe. M pa sou papa men. M pa sou men. M pa bay misye kou men. Non, e pa sa men. Misye ap nève men. M pa sou papa. Atansyon, atansyon mesye. Pa gen goumen nan baz la mesye. Pa gen goumen. Pa gen goumen. Poze, mesye. Pa gen goumen. Poze, zanmi. Sèlman mesye, fè sa n ap fè a an silans mesye. Fè sa n ap fè a an silans. M pa vle goumen. Yo, zanmi, chita, zanmi. Hein? Bagay m ap pale la. Yo, konsa n ap fè, zanmi. M pa sou. Antouka, m pa ret nan baz la non mesye. Paske jodi a m wè se diskisyon n vini. Antouka mesye, rejwenn mwen, ok. Ebyen pull up sou mwen menn. Antoulèka men ou pap ka al ak kle an non menn. Pa gen danje tande. Misye fè bagay fòkè men. Wap rete grapyay. Grapyay pou rete tande menn. Nòmal. Sa w wè misye fè la menn. Misye pran gòb la menn. Se Michel la menn misye ale avèl menn sak pase menn. M pase ray mwen sou sa. Non monchè ou pa ka pran bagay la monchè ou pa ka pran bagay la. Oh bon m te dwe gentan mouri deja menn. Konprann mwen? Ou bliye si kona deyò. Misye ale, ou konnen misye. M pa sou. Ah, jan wap gade a mesye. Ou ale menn, ebyen mwen m tou kite baz la tou mesye. Tou kite baz la tou mesye. Ou wè sa m di w la? Tou kite baz la tou mesye. E m kapab di w pou lekòl lan, n ap degaje nou ase byen. Donk, e mwen tèmine, mwen ale nan fakilte tou sa. E m kapab di w m pran yon lòt dimansyon, swa nan mizik, swa nan sinema. Donk ou ka wè sa, tout sa yo, sa se bagay sinema ke mwen ap ye, ou ka fè yon ti gade pou wè. Sa se yon pwojè ke mwen genyen. Ah, se enteresan monchè. Wi, se byen sa. Se enteresan. Men apa de sa, kòman fanmi an ye? Kòman w ap bouje ou menm osi avèk lekòl lan? Tchè, tout moun trè byen wi, gras a Dye. M te oblije bay vag a lekòl la. Lè m te nan reto, Manman m te tonbe, l mouri. M pa t gen lechwa ke bay vag avèk lekòl la. Pou m te, ou konnen m gen ti frè, ti sè. Ok. M te oblije kanpe pou m te ka ede yo. Epi, fanmi an trè byen, sèlman absans manman nou, sèlman ki te ka di ki manke fanmi an. Epi mwen menm avèk papa m, nou met tèt nou ansanm pou n pouse lòt pi piti yo. Ou konnen n gentan nan yon nivo deja. Klo, pèmèt mwen di w sa, e m ap pwofite okazyon an tou pou mwen swete w kouraj, kòdoleyans, paske ou di m ou pèdi manman ou, m kapab di ou pèdi yon èt imen ki trè chè a ou menm. E m panse se byen tou, paske m kapab di se yon sakrifis ou fè avèk tèt ou. Manman w mouri, ou kanpe nan lekòl la de konsè avèk papa w pou nou pouse lòt yo, m kapab di se byen sa. Men antretan, èske w te gentan rive nan yon klas petèt ki plizoumwen avanse, ki fè w asepte kanpe epi pou papa w ka pouse lòt yo? Monchè, lè m nan reto, m te arive pèdi manman m, m pa t gen lechwa ke bay vag ak lekòl la. Epi, ou konnen tou, se mwen ki pi gran nan fanmi an, m te deside, mwen avèk papa m, pou n te ede lòt yo rive nan yon nivo tou. Vle ou pa, nou gentan nan yon nivo ki avanse deja, lòt yo bezwen sipò nou. Klo, m kapab di w sa w di m nan li vrèman, vrèman etone m. Avan tou, m ap pwofite okazyon an pou mwen swete w kouraj, kòdoleyans, paske ou pèdi yon èt imen ki trè chè a ou menm. Men an pasan, Klo, ou te gentan rive nan reto, petèt ou fè yon sakrifis avèk tèt ou, ou kanpe nan lekòl lan jis pou paran w ka, alò pou papa w ka ede w pouse lòt timoun yo. Men èske nivo sa li ap pèmèt ou petèt ede w fonksyone pa rapò, nou konnen lekòl lan li jwe yon wòl trè enpòtan, kòm ou te gentan rive nan reto, e si toutfwa e papa w ta rive yon moman petèt li pa gen ase mwayen pou l ta ede lòt yo, èske ou menm ou an mezi pa rapò de nivo ou te rive an pou travay avèk lòt timoun yo? Monchè Sonlove, bagay yo anpil, bagay yo di. Men sèlman, nou kwè nan Bondye, Bondye ap ede nou. So, mwen menm avèk papa m, nou mete ansanm, sa m genyen m ba li, sa l genyen tou l bon mwen, epi nou pouse lòt yo, nou anfèmen ti kay nou. Monchè, an pasan tou m pa ret menm kote m te rete a ankò. A bon, ou te kite zòn nan? M te kite zòn nan akoz m te pran, akoz ou konnen bagay timoun yo, responsablite timoun yo pa dous, nou te oblije kite kay la, nou t al pran yon kay ki pi ba pri. Ok. Men Sonlove, m konnen w se yon nèg ki renmen li depi lontan. M konnen w tou se yon nèg ki pa renmen zanmi. Men kijan sa ye, toujou pa gen zanmi an? Monchè m kapab di w, e se toujou menm Peterson nan, menm Sonlove lan, e m son nèg, fò m di w m son pasyone de rechèch, de li osi. E pou zanmi m kapab di w m pa vrèman gen anpil zanmi. Sof ke pou le moman mwen gen 2 zanmi, men se toujou menm fason an, m son nèg ki toujou ap palte, e fò m di sa tou m konn ap pale avèk kèlke zanmi m genyen de ou, paske alepòk se ou ki te toujou big patnè m nan lekòl lan. Sitou lè nou te, alepòk nou te nan twazyèm ansanm tou, ou te, m kapab di ou te meyè zanmi mwen. So m kapab di toujou menm jan, se ou menm kòman sa ye, èske kounye a ou vin gen nouvo zanmi, ou di mwens. Bon, piske ou chanje kay, m kapab di w de tout fason w ap gen lòt zanmi kanmenm. Monchè, nou pa gen anpil zanmi non, men kanmenm, ou konnen kiyès ki se Ti Klod. Mesye oo. Konbyen la mwen menm avèk misye nou toujou poste nou menm, mwen map près misye, mwen map fon tann li la mwen. Map tann misye la. Han. Han. Jason Love, m pa gen anpil zanmi non. Men kanmenm, m toujou gen salitasyon avèk tout moun. Ok. Men nou pa konsidere kòm zanmi, se ou ki te toujou zanmi m. Men m konnen w se yon nèg tou ki pa fè nenpòt zanmi tou, m kwè 2 nèg sa yo se 2 bon zanmi y ap ye pou ou. Monchè Son Love, m p ap ret anpil non. Ou konnen se depase m ye, m wè w nan do. Men jan m wè w nan do a, m di kyèt! Nèg sa pa fouti pa Peterson, pa Son Love. M di, bon m gade pou m wè si se ou. Men se yon bagay m t ap, m sot achte pou ti sè m yo wi. Ok, ok. Men Son Love m oblije ale. Pa gen pwoblèm zanmi pa m. E m bliye tou, m bliye pran nimewo telefòn ou. Poutèt tèlman m t anvi wè w, m bliye pran nimewo telefòn ou. Mwen pa gen pwoblèm Flo, ban m ba w nimewo telefòn mwen. Mèt ekri l la pou m ka. Pa gen pwoblèm zanmi, sa se nimewo m, ou ka rele mwen, ou ka ekri mwen, epi n ap pale. Enben ok Son Love, pa gen pwoblèm non. M oblije ale tande. Se te yon plezi Son Love, pase bòn jounen. N ap pale patnè pa m, pa gen pwoblèm. Ok zanmi. Se ki? Bonswa. Bonswa. Anya pa la, silvouplè? Wi, li la, ban m rele l. Dakò. Sista! Cheri. Men yon moun ap mande deyò a pou ou wi. Kiyès? Mwen pa konnen, vin gade pou mwen. Ouvè non, fè l antre. Antre non. Pran chèz mwen, m ap vini. Chita, tann. Rebecca chérie, kòman w ye? M anfòm, madanm. Oy! Sa fè lontan. Pa tèlman non, kòman w ye menm, sa yo te chita nan? Mwen byen. Mezanmi, e pa te pa mare sa k pase vle konvèti a? Wi, m te fè sa. Ah bon, sa w vle la? Mwen la, mwen la, m ap swiv. Toutan m pa vin lakay ou, ou p ap vin lakay mwen. Ah, pa di sa. Toutan m pa rele w nan telefòn, ou p ap rele m. Pa di sa, se tan. Ou konnen avèk afè bagay sa yo, nan travay la, travay moun, travay 4, 5 moun te konn fè, kounye a se 2 moun k ap fè l, sa vin pran nou anpil tan, travay yo vin pi bagay, tan vin plis, ou konnen. Bagay yo vin pi konplike. Ah, sa pale m de Se konsa wi, lè w gen responsablite. Oblije. Mwen la madanm, mwen la, m ap swiv. Wi, ou te poze m yon kesyon, di m fè chemen an, kounye a m kite pou ou menm. M kontan sa wi. Konvèti a wi sè m. M kontan sa. Pase deyò a pa gen anyen non. Bon chwa. Pa di m bon chwa, ou menm tou fò w fè wout la. M ap fè l, m ap fè l. Fò w fè wout la tou. M ap fè l. Pase deyò a pa gen anyen. Deyò a pa gen anyen, pa gen tan ankò. M ap fè l. Bagay yo vin konplike, ou pa konprann? Apre sa, Kwè de jou an jou maladi diferan, ou konprann? Bon, sa wi. E bebe a, kòman l ye? Li anfòm gras a Dye. L ap fè dezòd, ou konnen. Tout timoun dezòd wi. Ah wi. Mezanmi, se pa pitit la wi. Ok, ok. Toutan e pa mwen k pou chèche w, ou p ap chèche l. Bon, ah, m di w sa deja, m esplike w. Sa m ta fè w la, yon ti dlo, ti ji, bagay sa yo. Pa enkyete w non. Mwen mèt sèlman ban m yon ti dlo. E wi. E ban m di w non, ou ka pale m de yon ti vè dlo silvouplè cheri. Enben ok man. Ban m di w non, ou ta pale m de yon rankont ou te fè. Pale m de jenòm nan non, di m ou te fè rankont. Ou konnen, jenòm nan la n ap swiv. N ap swiv toujou, ou konnen pa gen tan, e nou prèske pa wè l, kominike konsa pafwa de telefòn. Men akoz de tan, soti fè nou pa tèlman wè souvan. Ou konnen kouman gason ye, ou konnen lè w pran tan pou rekonèt moun nan. Ok. Men ou konnen lè w gen moun nan vi w ou dwe kreye tan pou li, menm si ou konnen li difisil, men fò w kreye ti tan pou li. M ap jere sa. Dakò. Gen rezon rele m frè Jana, gad jan m klere, kepi m. Klere, klere. A pou wè ki vagabon, pa chita la lè sa. Gade. A yo kounye a franse. Apre sa. Mwen la. Men mwen wè w byen fre, men bagay yo pa tèlman mal bò kote w la non. Ou konnen depi w fè yon lòt chwa, lè w te deyò avèk lè w vin jwenn Jezi, se yon lòt bagay, ou vin yon lòt moun. Bagay yo diferan, se pa manti. Ou vin yon lòt moun. Paske jan m wè tan ap dewoule la, m pa vle pèdi kò a pou m pèdi nanm nan. M oblije kouri m pran ti plas pa m nan, kounye a e sèl plas pa w la ki rete. M ap vini, m ap vini. Konsève plas mwen an, m ap vini. E pa di m konsève l p ap gen tan ankò. Pa gen tan ankò. Men m fouye tou mwen, ki gran chemen m fouye tou mwen, mwen pa mouye. M pa ka mouye wi men. Gran chemen m fouye tou mwen, lapli tonbe m pa fout mouye. Gade yon gwòg. M prèske rive. Oh! Gade lapli! Vin la kote. Pow! Gade pitit non! Gade koulè! Ooh! Sa k ap fèt menm? Ou fre, ou fre, ou fre, ou fre. Frè chalè, vini, chalè. Chalè, tout an solèy. Gad! Sa k ap fèt menm kolòn? Pa gen anyen non baz. Gade l ap kriye poukisa? Non bebe. Pale m de ou sa w regle. E! Talè ou menm, m pase, m pase anba. M ap pwominen chaje w. Kounya la m vin la. Kote m konn abitye ye a e la m vin dèyè w wè. Non monchè, ah, si se m konnen e la m t ap jwenn ou. E la m konnen m t ap jwenn ou pou nou vin trip. Gade. Ou fout visye, ou bwè tout balon pa ban mwen, ou pa ban mwen. Ou pi visye, ou pi visye. Baz, m gon pwoblèm. Depi avanyè, m pa ka dòmi. Ou pa ka dòmi? Non monchè, w ap fè sa. Anben, ou pa ka dòmi, kote dòmi pa t nan je w. Lajan m bezwen fè lajan. Frè Chalè bezwen fè lajan. You know what I'm saying? Frè Chalè bezwen fè lajan. Nou pral fè kòb. Chita, m ap esplike w. Nou pral fè lajan. Gade w byen pou wè, kanpe. Ou sanble yon ti visye. Yon ti mandyan. M pa di ti vòlè non, ti mandyan. Ou ka mande, ou ka. Men fò w pa pran sa figi m konsa, ou pa ka fout, ou pa ka di m ti vòlè mwen. Ou ka mande, m pa di ti vòlè, eskiz mwa. OIT, OIT, wi, OIT. OIT. C'est le nouveau mot OIT. C'est le slogan. OIT. Sa vle di ke, depi w di OIT, sa vle di ok. Ok. OIT. Ala lè sa voye brilèt nan figi m. Ah monchè, ou konnen. Nou konnen depi endepandans nou ak anno, a boulèt. Fò m fout ou boulèt tou. OIT. OIT. Nou pral fè lajan. Kijan lajan? Nou pral mande. Ou ka mande. Oh wi, se pou mande. Ou sanble yon ti mandyan. N ap fè kòb. Non, non, pa pran sa figi m, ou pa ka di. Lajan, nou pral mande. Nou pa ka nan vòlè, nou pa ka nan kidnaping. Peyi a pa bon, peyi a pa bon. Tout sa nou fè pa itil nou anyen. Nou al lekòl e kòmsi nou pa al lekòl. Nou aprann metye kòmsi nou pa t aprann metye. Nou pa ka jwenn djòb, nou pa jwenn travay. N ap mande. Nou pa ka jwenn travay. Mande pa vòlè. Nou pa pral nan kidnaping. Nou pa pral nan gang. Eskize m wi. Tankou mande a menm. Ta di m ap avèk yon kouy nan men m oubyen yon ti bout bwa. Non monchè, ou kanpe bò lari w ap fè ti figi w fennen. Epi w ap pran pase, w ap di, silvouplè madanm, fè m kado, fè m kado 5 goud. M ta renmen wè w ap fè. W ap di konsa an espanyòl, w ap di, dame dinero por favor. Non, e pa konsa, e pa konsa. Kòman? Dame cuarto. Cuarto, por favor. Eskize m, m te pale espanyòl la lontan. Men ou pale anglè, ou menm e anglè w ap pale. M pa p rete. Frè Chalè, lage. Orevwa. Orevwa, lage. Men bidon an. OIT. N ale. OIT.